Ou ka retire rad sou ou kounye a la. Bonjou, bonswa, sa depan lè ou pral gade ti videyo sa. Si se maten, m ap di w yon gran bonjou kòm toujou. Si se aprèmidi, m ap di w yon gran bonswa. Premye bagay ke m toujou fè se salye nou epi tou remèsye nou. Mwen di nou yon gran mèsi paske nou abòne sou chanèl lan epi tou nou kòmante, nou kite yon like. Mwen di nou yon gran tonton mèsi mes amours. Kontinye fè sa paske mwen gen yon lanmou ki ra pou nou. Toujou rete, toujou, toujou, toujou branche pou m ka lage bèl ti videyo pou nou ki pou fè nou toujou rete konekte ansanm avèk mwen mes amours. Pa bliye avan tou, avan w kontinye gade videyo a, silvouplè, ban m yon like, yon abòne, yon kòmantè, fè m konnen w la. Fè m konnen kisa w renmen nan videyo a, kisa w pa renmen nan videyo a tou, e kisa ke w ta renmen pou m fè tou. Jodi a mwen tounen back avèk yon videyo, videyo a se mwen ansanm avèk Barbie, nou akonpanye la, nou pral fè yon kesyon. Vérité ou défi? Vérité ou défi, sa se tit videyo a. Nou pral kòmanse. M ap prezante nou kisa ke m gen la. Mwen gen sèl, mwen gen ti tas sa, si ke li pa ka fè sa ke m bezwen pou l fè a, m ap bwase yon ti dlo epi tou m ba l bwè l. Mwen gen yon dlo glase, byen glase la, e n ap wè l ap fè nèj la. Epi tou mwen gen yon dlo ki pa glase. Li pral o chwa, mes amours. Si l pa reponn kesyon an, li gen devwa pou l pran youn nan sa yo ki la a. Ok, nou pral kòmanse. Mwen swete ke Barbie ap kòmanse avan tou, epi tou mwen menm, m ap pran dènye. M lakay, poukisa se mwen oblije ki kòmanse? Ya, se ou menm mwen vle, se ou menm mwen vle pou kòmanse. Li vle ke se mwen k kòmanse. Ok. Vérité ou défi? Ya. Défi. Foure dwèt ou nan tou nwa, pase l nan bouch ou. Oh, mwen pa renmen sa. Èske nou vle sa? Non, men w ap fè l. Foure l nan bouch ou. Non, m pa vle. Sèl la? Oh, ou oblije, m di w fè yon bagay ou pa ka fè l. Ok, m padone w, m padone w. Non. M gen pitye pou ou. Oh, mes amours. À mon tour. Ok. Vérité ou défi? Vérité. Èske w fè, pandan ke w gen règ ou, ou fè bagay? Non. Non. Poukisa non? Oh, paske m poko fè l! M poko fè l! M poko fè l! Vérité ou défi? Vérité. Èske w fè bagay nan dèyè deja? Non! Non, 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 non. Ok. Vérité ou défi? Défi. Ou gen pou kanpe la pou ban m 5 gouyad. Oh my God, non men, non, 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 m pa konn gouye. Ann ale, ann ale, ranje kò w. Ranje kò w, ranje kò w. Ban m defi a la. M pa konn gouye, mezanmi. Ranje kò w. Ale, vire bouda w. Atann, atann. Vire bouda w, ale, ale, ale. Met cho, met cho, ban m sèvis la. Ban m retire bagay sa yo pou moun yo ka wè. Ale. Met cho ke pou m ba w 5 gouyad. 5 ti gouyad m ap konte. Pikad oubyen gouyad? Vire, vire pou moun yo wè. Oh non, m p ap vire. Poukisa? M bay mouda, paske m bay mouda. Ann ale, 1. 2. Oh, m potko bay 2 sa toujou. 2. Ale, non, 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 non. 3. Vire, vire dèyè kounya. Non, m pa nan dèyè. M pa dakò, non. Non, m pa nan dèyè. Non, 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 ba konsa li. M pa nan dèyè. Ok, 4. Epi 5. Ok, m fè. Vérité ou défi, madam? Vérité. defi? Kounye a m avè w, m ap sèvi avè w. Ya. Verite ou defi? Verite. Verite. Èske yo bat ou deja kòmsi pandan w ap goumen yon moun pou l bat ou? Non, sa poko rive m. Ou si ou poko janm ap goumen yon moun pou l bat ou, Manda? Non, non, non. M kwè sa, m kwè sa. Non, m pa kwè sa. Verite ou defi? Verite. Ou ka retire rad sou ou kounye a la. E non, non. Verite. Retire rad sou ou kounye a. Ban m bwè dlo sèl la. Ou gen de swa la pou bwè dlo sèl la. Ban m bwè. Non, m pa kapab avè w. Ann ale bwè. Bwè yon bèl kiyè. La ou triche. M te chwazi verite. M pa t chwazi defi. Enben, kisa w m di? M chwazi verite, w ap poze mwen kesyon pou m reponn ou. Si te defi, m t ap retire rad la sou mwen. M pa renmen sa non. Non, ou triche. Ok. Non. Verite ou defi, n ap rekòmanse. Verite. Verite. Konbyen pitit manman w genyen? Manman m gen 6 pitit. Ok. Verite ou defi? Verite. Ok. Èske w twonpe mennaj ou deja? Non. Non, repons lan pa, repons lan pa klè. Repons lan, non, ti souri sa gon bagay dèyè l. Non, mwen konnen kè m kontan. Non, m poko twonpe l. E m panse l ap gade ti tèt videyo sa la. Resezi w. Ok. Ale. Verite ou defi? Verite. Non, non, non. Oh, Tout kesyon verite. Non, bagay la se verite ou defi. Ke m chwazi sa m vle. Èske si m ba w bwè yon dlo sèl la w ap bwè l? Wi, m ap bwè l. Ale. Non, ou di m èske, ou poze mwen kesyon, m reponn ou, men m pa nan aksyon la. Non, m pa nan defi la. Non, m pa e nan defi la w ap fè m bwè l. Nan defi w ap fè m bwè l. Nan verite an, ou poze m kesyon si m ap bwè l, mwen di w wi m ap bwè l. Men m pa gen pou m bwè l paske ou pa mande m pou m bwè l. Ok, verite ou defi? Non, se pou mwen kounya cheri. Ok, ale. Verite ou defi? Ya, ale. Verite ou defi? Defi. Retire perik la nan tèt ou. Wi. Retire perik la nan tèt ou. M pa ka retire l. Non, Se yon perik li ye anba tèt mwen pa penyen mes amours. Èske m ka retire l? So m pa kapab. N ap wè m pa bèl. Ya. Non. Mwen gen deza pou m, ok, m pa gen pwoblèm m ap defèt sa. Ok. Ou wè timoun nan. Non, w ap met sèl sou li. Non, li sale deja. Wi, li sale deja. Sa k di m. M pa ladann, m ap bwè ti gout dlo. Ok, men bwè ti dlo. Mezanmi. Sa final. Ok. Verite ou defi? M pa nan bagay tout bagay se verite. W ap chanje wi. Verite. Ou t ap fè l defi e senpleman ou pa t ap ajoute lòt lan ladan. Ok, verite ou defi? Verite. Poukisa mennaj ou te kite w? Paske l te tounen ak ex li. Verite ou defi? Verite. Èske pandan mennaj ou ap fè ti bèf pou ou pete deja? Ey! Poukisa li gen tout gwo kesyon sa yo timoun? M pa kapab. Reponn! Bay verite. Non, m poko pete. Ok. Verite ou defi? Verite. Oh! Non, se lè w chwazi defi kounya mwen ma chwazi defi tou. Verite ou defi? Èske w toujou fè ti bèf pou mennaj ou? Sa fè. M pa gen mennaj. Yeah, ok, that's it. Verite ou defi? Defi. Retire rad sou ou la kounya. Mira, mes amours. Men mi mwen sire. Non, e pa sa, w ap desann li jis moun y ap wè souvètman sèlman. Non, m p ap kapab. Piblik lan p ap renmen m konsa. Oh, ankò? Non, dlo glase m ap bwè. Dlo glase. M fè pa w. Dlo glase. Vè dlo glase. Verite ou defi? Defi. Te gon kondisyon nou pa t di l wi. Kesyon m poze w deja, sa m di w fè deja, ou pa gen dwa di m fè yo. Ya. Verite ou defi? Defi. Èske ou ka fè 3 minit ap danse la mwen? M sot fè sa deja. Non, ou ka refè? Non. Kondisyon ke sa n fè deja, n pa gen dwa fè l. Ebyen pa gen pwoblèm non, w ap bwè ti rès dlo glase sa. Please, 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 fin bwè l, paske w wè li te la, m mete l la, fè vit. Ok. Li leve depi a. Ok, kesyon pou mwen? Bon, m panse sa e dènye an. Dènye an, mezanmi. Kè m sote, m pa konn kisa l ye. Pou defi, w ap pete kounya la. Oh. Si m pa jwenn li, kisa m ap fè? W ap bwè sa! M ap bwè dlo sèl. Si te gen 7 Up la, m te ka fè l. Oh, m pa jwenn. Li menm. M pa jwenn. Mèsi tout moun, m panse ke se la nou mete fen. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan pou nou ka jwenn plis videyo. E si nou te renmen yon bagay, comment, di sa ke nou te renmen an. E si nou vle yon bagay tou, di sa ke nou vle epi n ap pote l pou ou. Nou renmen w anpil. Bizou, bizou. E ankò, abòne, pataje, like. Mèsi!